Afè boxe sa fò m kite l. Si w pa kite l w ap mouri tou wi frè m. M konnen k rive m avan yè. Bon ou ko konnen, lè ou pral di m. M al nan yon vèy Akayè. Lè m rive Akayè mesye, m tèlman bwè kleren nan vèy la, lè m fin sou m t avè de twa nèg, nèg yo di m pa kondwi. Nou konnen lè m bwè kleren, m gen kontwòl tèt mwen. Ah mesye, m gen kontwòl tèt mwen, sa n ap fè m la? Bon e de bò w mache lè w bwè kleren? Mesye, lè m pran machin nan pou m kondwi, nèg yo di m pa kondwi. M di non mesye m ap kondwi. Men m pa koute nèg yo, m pran machin nan, m pati. Lè m file, m file, m file, m file. Mesye, m konn se lè m rive Kabarè, m wè se apye m te ye. Oh wi sa toujou fèt. Sa toujou fèt. M te bliye di nou sa mesye. Ou konnen, avan yè, m al bò Strong nan. Epi tou rele l nan telefòn m pa ka jwenn ou. Kounya la mwen menm ke ou konn Jesibon k fè chodyè. Mwen k tou janbe m di ban m al fè lè bò Jesibon an lòt bò. Al dèyè manje. Ki bagay manje m al dèyè bò Jesibon? M pa al dèyè manje. Misye fon aksyon devan m mesye, m rete m tranble wi. Jesibon fè yon chodyè pou yon moun mesye l pran 21 sak diri ba l. Poko ale monchè. Non, misye raz monchè. E bon pawòl m ap pale w la. Non, bon pawòl. 21 sak diri. Sa toujou fèt. Sa toujou fèt. Ou konprann? Ay mesye, ann kite kantin, ann pran kiyè non mesye. Avan yè mesye, mwen menm ki anvi manje yon mango menn. Ay mango ap mi tonbe atè. Ide m di m pa manje mango atè, moute pye mango a pou m manje mango. M retire tenis nan pye m, m retire pantalon sou mwen, m moute pye mango a. Lè m rive anlè pye mango a, m wè yon pye lam. Ah, m bay vag.